Dosye sa vrèman enpòtan, Ralph Menelas, Ralph Menelas, Ralph Menelas, nou konnen deja, Romeo gate sa, tout dènye enfo yo, nou toujou genyen yo. Nan moman la, djaz Ralph Menelas la ap repete. Ok, nan moman n ap pale la, fò m di w, djaz la ap repete. Kèt mesye, gen basis nòmal k ap repete avèk djaz la. Gen Ralph kòm gitaris, gen yon lòt jèn gitaris k ap repete avèk djaz la. Yon batè ke nou konnen deja, ki fè non deja nan biz la. E, yo, men fò m rele Ralph wi. Fò m rele Ralph wi. E gen yon jèn tanbourinè tou, m wè k ap repete avèk djaz la, men m poko wè kibòdis. Sa vrèman enpòtan, m poko wè kibòdis. Men Ralph se yon moun konsa l ye, e misye gen dwa ap fè repetisyon, nenpòt mizisyen pa la, repetisyon ap fèt. E jan m di nou, djaz la gentan repete 3 fwa deja, men se pa avèk bèl djaz ke l ap tounen. Se pa avèk bèl djaz ke l ap tounen. M kwè 3 mwa, 3, 4 mwa, kote m ap site non djaz la, si n pa t janm kenbe l, sa se nou menm. Ok? E m te tou ap di non djaz la. Men kanmenm, jan m di nou, djaz la ki t ap repete, Ralph li menm, ki pral mete 3 mizik deyò la, ok? Avèk djaz la, gen chantè nòmalman. Yon jèn chantè, m pa ko ka ba nou non atis yo, paske djaz la ap repete, Ralph li menm, misye ap tounen ankò nan biznis la pou bon. Romeo gate sa! Nou konnen m dezòd, nou konnen m dezòd, ban m rele Ralph koulye a. E konsa m ye mwen menm. Si l ap tande l p ap pikòp. Ok, ban m rele l. M gen kèk tan m pa pale avè towo sa tou, fò m di w sa. Ralph Menelas, ban m rele l. Ok. Li tande cho sa anpil, li gen dwa pa pran telefòn nan wi. Li gen dwa pa pran telefòn nan wi. Non, kòman twonpe? Pa fè m bagay sa, kòman m twonpe nimewo a? Oh oh. Kòman m twonpe nimewo a? Di m pa rele w ankò. Non, w ap di m twonpe nimewo, ki bagay twonpe nimewo sa? Oh oh. M pa gen dwa sa. Sa k gen la Ralph, tout bagay anfòm? Anfòm nèt. E fò m di w, ou live wi, paske m gen kèk tan m pa pale avè w, paske m te vle pale avè w danlè. Tout bagay anfòm, kòman w ye? Anfòm gras a Dye. E gen bri deyò a k ta fè konnen ke Ralph mete djaz li sou pye, èske se vre? E konsa, ou konnen konsa m fè cho sa Ralph. Se ou k pou di m non se pa vre, pou moun yo tou konnen se pa vre. Wi. Ou pran telefòn mwen ou rele m kareman pandan w ap fè cho men. Se konsa, se zanmi m. M pa ka rele w ak klèf non pou m fè l. Bon, pa gen pwoblèm. Ok, ok, ok. Ban m yon ti update non. Pa gen pwoblèm. Sa k bri k gen deyò a, èske se vre oswa se pa vre? Enpòtan. Bon, n ap swiv pou n wè. N ap tann pou n wè. E pa nèg ki fasil la non fanatik yo. E pa nèg ki fasil la non towo sa. Epi tout moun mete m ansanm avè l se zanmi m. N ap tann, n ap tann pou n wè. E nou konnen. Kòman w di bagay la, lafimen pa leve san dife. Bon, se sa m te bezwen konnen. E djaz la repete 3 fwa deja. Men menm repete a m ap ba w konbyen fwa n repete. Djaz la repete 3 fwa deja. E vrèman, vrèman enpòtan. Nou konnen w pral sòti mizik, 2 ou 3 mizik ki pral sòti, men anpil moun panse w ap tounen avèk non bèl djaz la, se pa vre ditou? Non, pa gen sa. Ok, m ka bay non an? N ap tann. Non mwen menm, èske m ka bay non an mwen menm? Non, w poko kapab. A men sa vle di m konn non an. Ralph Menelas, men aprè tout sa moun yo pa tande w nan bi sa, kòman w ye menn? Tout bagay anfòm brother? Sa enpòtan. Monchè n anfòm wi men menm lè nou fè silans men ou konnen nou menm se dlo dous nou ye. Ok. Ou konprann menm lè nou fè silans nou toujou ap travay. Ok. Menm lè nou pa gen bagay pa nou deyò men nou toujou ap travay avèk lòt moun. Ok. Ou konprann n ap met anprent nou nan lòt pwojè, nan lòt bagay ki ap pran lari. Paske sa vrèman enpòtan paske ou konnen nan biznis sa Ralph depi moun nan fè 2 3 zan li pa 2 3 mwa li pa tande w li bliye w li bliye w konpletman ou konn sa deja. Bon sa depan jan w travay sa depan sa w fè. Ou konprann m panse ke m travay pou sa. Ok. M ka fè yon silans. Konprann? M ka fè yon silans, men m ap travay. M ka fè yon silans, men li p ap efase nou tou. Men, welcome back, Ralph, se konbyen tan nou ka tann toujou? N ap tann. N ap tann, men èske se pou 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 1 an, 2 zan, Ralph? Bon, m pa konnen, men n ap tann. N ap tann. N ap travay, n ap travay a yon vitès. Ok. Ou konprann? E nou pa vle presipite nan anyen. Ou konprann? E m panse lè nou pare, n ap met tèt nou deyò. Ok, kanmenm, bon, Ralph, paske m konnen ou menm, jan m di moun yo, ou pa moun ki fasil menm. Sèl konsa pou ta pran m. Ou tande, mezanmi? Èske w tande towo a? Sèl konsa pou m ta pran m. M konnen sèl konsa pou m ta pran w menm. E ou ka imajine valè moun ki kontan tande w, Ralph, la. Antouka men Romeo m ap di w mèsi kanmenm. M felisite w tou paske depi se moun ki chwazi pou yo fè e travay sa w ap fè a la pou mete men nan biznis sa ki tèt anba nan men nou an, se yon gwo chwa li ye, gwo desizyon. Non Ralph la, lè w di tèt anba nan ki sans, nan ki fason? Nou pa pral la monchè. Ok. Kanmenm Ralph, m kontan, m kontan tande w, men nou gen nenpòt 4 mwa, 3 mwa, paske gen anpil moun, gen anpil moun papa, yo konnen kòmsi Ralph Romeo gad sa nou pale chak jou menn. Bon, nou dèfwa, ou tèlman bizi tou, ou tout kote ou menm. Non, fò di tou, dèfwa m rele w tou, ou pa pran telefòn nan tou. Wi, wi, gen sa tou. Ok, ok, ok. Bon, ou wè jodi a, si m pa t pran l, li t ap bon mwen, gad nan kisa m pran. Ralph, n ap di w mèsi dèske m jwenn ou, ou fè ti pale sa avèk fanatik yo. Bon, m byen kontan tande w tou. Kanmenm, n ap di w, men n ap tann paske djaz la ap repete. M wè sa. M wè gen mizik bèl djaz k ap repete. Sanble se sa k fè moun yo di se avèk non bèl djaz ke w ap vini an. Mwen m gentan konnen se pa vre. Paske non an m gen non an deja. M gen dwa repete tout afè m. Tout afè. Se pou ou yo ye. Men kanmenm, moun m wè w gen avè w yo, se moun ke m konnen, ki kapab tou. Paske depi moun nan pa kapab, li p ap ka avè w. Non, sa se sur. Kanmenm, Ralph, n ap di w mèsi dèske ou fè ti pale sa avè nou, papa, paske mwen m te bezwen konnen sa k ap fèt, paske mwen m pa nan sous di, sous dat, m pa nan tout sous sa yo, paske m gen sous mwen, m ap rele sous mwen dwat. Kanmenm, Ralph, n ap di w bòn chans, men avèk djaz la, anpil enèji. Anpil. Ok, mèsi Romeo. Ok, zanmi m. Sa se te Ralph Menelas, ansyen maestro Disip. Se konsa menn, se konsa. Ok. Se konsa, ok. Sa se te Ralph Menelas, tankou jan m di nou, wi, djaz la ap repete, men misye p ap tounen avèk non bèl djaz la. M gen non an, li di non, li twò bonè pou l ta bay. Mezanmi pa send isi. Tout moun nan kay la. Fanatik djaz la. 2019 la pase. 2019 la prale pou 2020 an. Nou pa vle pèsonn ki la gad dèyè. Nou pa vle fanatik djaz la gad dèyè. Nou vle tout moun ki nan kay la.